ye, o? Sa k koule lakou. E men isi a pa gen moun ki ret ladan l? E jeran m peye pou l fè tout travay sa yo. An nou rive. Bon, ou pa gen jeran isi a? O o! Bagay sa m pa refize konprann. Ah, bon. Gad madan patwon. Madan patwon. Patwon. Yes! La, madan patwon. Ay, chè nou frè m. Nou rive. Ay, kake chalè. Madan patwon. Ben, kite m. Chalè. Kite m met malèt la. Devan la, tou mwen anndan pou. Chalè, chalè, chalè. Se kay la sa? Madan patwon, kòman w ye menm? Wi, sa se kay la, wi. Kay m t ap di w la, kay mari m t achte pou mwen. Bèl, bèl, wi, sè. Kot mari m? Li pa la non, li soti fon li, wi. Ah, nou pa t konnen si m t ap vini, paske gad fatra. Madan patwon, m pa t konnen si w t ap vini, men Nou pa t konnen, men pa peye yo peye w pou fè travay ou. Wi, peye yo peye m fè travay la, men travay la anpil, madan patwon. Enben travay la anpil, e kòb yo peye w pou fè l. Bon, madan patwon, e pa fòt mwen, travay la anpil, se mwen sèl k ap fè li. E ou sèl, enben kòb yo peye w si w pa ka fè l, ou konnen. Paske kòb yo peye w pou fè l. Gade lakou a. E m vini an yon vizitè, frè m, vini, vini konèt mezon an, m konnen m ap jwenn tout bagay pwòp, tout bagay oke. Gade, sou fatra n ap mache. Men madan patwon, se sèl pa di. Gade koulè on lakou. Pou m gon jeran nan lakou, jeran ap travay. Gade kouman lakou a sal. I gen travay y ap fè. M prale pou m al gade pou m wè kisa y ap bay. Paske m ap peye nèg la lajan wi. Fò l travay pou kò l. Gade. Hey, patwon! Hey, patwon! Kouman lakou a fè sal konsa? Ki travay w ap fè? Di m non, kisa w mennen? Bon, patwon, m t ap fè niplès andedan an, epi, ou konnen, m pa t konn si m t ap jwenn sòlprès sa a, m t ap fin niple andedan an, apre pou m t al niple andeyò a. Menm kote a, m jwenn yon sòlprès ki tèlman tel rèd pou mwen, patwon. Elas. Sa k gen la? Ki sipriz ou pran la? Ah, patwon, ou patwon, ou patwon, gen bagay ki chanje la, patwon, patwon, gen bagay ki chanje la, patwon. Ah, patwon, monchè. Adan la, patwon, gen bagay ki chanje. Ah, bon malèt. Ah! Ou bon malèt la, patwon. Pa di madanm nan vini. Ah, patwon. Gen bagay, wi, patwon. Bon, madanm nan. Patwon, gen bagay, wi, patwon. Madanm nan vini, pa di m sa, li pa janm di m l ap vini, men li pa janm di m sa l ap vini. Patwon, gen bagay, patwon. Patwon, gen bagay. Sa vle di yon sipriz madanm nan ban mwen jodi a la. Ah, bon. Ok. Bon, la ki m pran la. Ou wè bagay la? Madanm nan parèt li fè lakou a sal nan pozisyon konsa, wi. Enben, patwon, sa yon sipriz yo bay la, patwon. Gen bagay, bagay, patwon. Woyoyo, kote l ye, kote l ye, kote l ye? Ah, enben, patwon, mwen jere kou, patwon. Non, pa antre, pa antre. Patwon, fè twò chalè anndan, fò ti chita, mwen wè lè l pou. M pa ta vle pou m pou al antre andedan. Kite m rele l pou ou pito, patwon. L ap pi bon. Mwen te chita, patwon, kite l patwon. Ah! Madan patwon. Sa m t ap fè la? Kòman m ap fè mal? Non, m pa t konnen si m t ap vini paske ou konnen afè maladi a, tout moun. Yo mete tout moun deyò, yo di poko moun vin nan peyi yo, moun pa ka rete lòt bò a. Fè m konnen pou m al chache w èpòt la. Pa vre? M te vini ak yon frè m, frè m nan vini ansanm avè m. A yon frè w? Wi. Oh oh. Ou ka rele l? Li p ap dòmi anndan an paske nou tout fatige. Ah bon. Frè patwon an, e patwòn nan. Y ap rele w. On frè ou di m wi. Wi. M pa di m te gon frè? Non, ou pa janm di sa. Wi, mwen janm di sa. Wi, se frè la? Wi. Ebyen misye ap peye lajan, tout bagay sa pou refize konprann yon bagay konsa. Ah men nèg k ap travay la, nèg tèt kale a k ap travay, misye pa nan dat nèg la pa nan travay non. Depi lè nou te kanpe la. Wi nou konnen men li menm fò l fè travay li. Men peye li pou nou sot sou li anpi nou mete lòt moun. Fò l fè travay li, lakou sal tout bagay sal li vin a vizitè ankò. Hein sa yon wont li ye. Waw. Nou fè chalè m di m. M fè tansyon. M kwè ata sèl m fè tou. Ou fè tout nèt sa? M fè tout nèt. Sa di bagay yo fò w te ka konnen yo. Lè ou wè kijan m ap soufri. Ou wè kijan m ye? Non men fò w bay atansyon a tou sèl ou wi frè. Ou wè kijan m ye? Ou wè sèl la w ap met anpil dlo nan sèl la pou l pa twò sale. Sik la pou l pa twò dous w ap met yon valè dlo ladan l ankò. Depi w met anpil dlo, Li pap twò dous. A di se sèl ou fè a twò dous. Se sa k fè tansyon an m pa gen remèd pou li men sèl la m gen remèd pou yo. Met anpil dlo pou sèl la, anpil dlo pou tansyon e pou sik la. A di li pap sale anpil. Se sa k fè ou gen anpil tansyon. Tande frè m. Men nan ki m pran la menm, nan ki m pran la. Tèt chaj. Tèt chaj ou di? Wi, mwen fò tèt mwen ta chaje, men m pa t konnen si m t ap vin nan bagay sa yo. M vini, m konnen m ap felis, kè m ap kontan. Men se pa kè w ki pa kontan, kè w kontan. Mwen menm kè m ki pa kontan. Ou menm kè w kontan. Poukisa kè w pa kontan? Non, men gon seri de bagay mwen m pa t konn si m t ap jwenn yo. Kay sal, Men si nou fè tout, bon, pwoblèm kay sal la nou kite sa apre. An nou diskite pawòl frè w. M konnen yo di l al chache ti nèg la pou yo peye pou m sot nan sa. Wi se frè w la. Paske m pa gen pèsonn pou jwenn. Ok bon m pral fè konesans avèk frè w. M pral fè konesans avèk frè w kounya. Pale m de li. Non paske se frè m li ye. M tou ba w yon sipriz. Ah ou ban m yon sipriz? Wi. Ebyen mèsi bokou pou sipriz ou. Gade non. Fè yon ti pwoche pi pwoche. Fè yon ti pwoche pi pwoche. E pa pi pre menm ou pral rete menm non. Alò youn ki pral chita sou lòt. Men eskize mwen, m ap poze yon kesyon, eskize m, m pa fache non. Ou kapab, ou kapab, ou kapab. Men ki kote ou menm, nan ki peyi menm ou soti? An Almay ou anba lanmè? Bon, mwen m viv toule de kote sa yo. M viv an Lalmay, m viv anba lanmè. Ah bon, men ni. Sa ou fè pati reken an? Pati, wi. M fè pati de reken an tou, a di, mwen menm se an Almay m ap viv menm, a di, kòm ou esplike de anba lanmè, ou konn pa gen moun vivan k ap viv anba lanmè, m oblije di w, kòm se bòfrè m ou ye, m oblije di w m viv anba lanmè tou. M kontan wè w anpil, bòfrè. Wi, ou kontan, mwen m kontan wè w tou. Ok. M kontan wè w tou. E, bon. E kisa n ap fè menm? Fò w di m kisa n ap fè. E. Men, m pa t vin sou diskisyon non mwen menm. Non, mwen m pa t diskite avè w non mwen. Paske ti patnè a m te vini, paske ou t ap rele m nan telefòn. Wi, patnè a nou pa t. L ap plede m, li bezwen kòb li, yo pral lakay bòkò. Men w ap vini, ou te dwe fè m konnen w ap vini. E pa pou sipriz ou te ba mwen, ou te ka ba mwen. Frè m vini. Sa di w ap vini, w ap vini avèk frè w. W ap vini avèk frè w, ban m yon sipriz. Wi. A tout frè w? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Ban m fè yon ti chita. Chita. Kote patnè w te voye w rele a, ki pou t al dèyè ti nèg? Di m pou konbyen lè m ye la, pou konbyen. Ebyen voye chèche mesye a pou l chèche kòb li. Tèt kale! Chèche nèg la vini, nèg la avèk mwen. Bay dèyè, bay dèyè, bay dèyè, bay dèyè. Deraye w, deraye w. Konsa nou gen nèg nou konsa, e konsa nou gen nèg nou, nou pa panse konsa nou se frè nou, se bagay nou. Kraze kay la non. Kraze, anvan w vin kraze l, ban m de kòb mwen. Patwon, e mwen patwon. Hein? Gade, rele nèg long lan pou mwen, vin ak nèg long lan pou mwen. Patwon, patwon, m pral rele l pou l. Rele nèg la pou mwen pou m bay misye. Ay! La nan plede pale la. Mwen pou diskisyon nou vin avè m la mwen. Nou vin mennen pou diskisyon. Bon, fèmen pòt la pou m panse pou l. Men pou diskisyon nou mennen m la bò isi a mwen. Si m konnen m pa vin bò isi a la mwen. Si m konnen m pa. Rele nèg la pou mwen, rele misye pou mwen. Non, non, mwen, non, non, non. E si a se byen pou tiye la, byen pou tiye. Depi tiye dja, misye ap rele m tou, depi tiye dja, m pa gen pwoblèm avè l ankò. E konsa l ye wi. Si m konnen m pa vin la, m pa vini, m pa vin demake lakay nou, m gen kòb mwen, m gen afè m la lakay mwen, Fè vit, fè vit, fè vit, men deplase la. M vin wè m la. M vin rekonèt yon bòfrè. M pa fè jalou, m pa fè jalou. Pou sa m ap pale an, nou wè pou sa m ap pale a. Ki sa w ap di? Sa w ap di m ou te gen sè. Oh, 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 pa kounya pou ap vin di m ou gen frè, ou gen frè. Kilè w te di mwen yo? Konbyen tan nou te ansanm la? Men li gentan pa t di w sa. Si se frè l mwen ye m pa rete pou. Patnè, eskize m wi. Eskize m. Wi. Oh, li gen dwa pale, frè m ye. Non, ki pa w li pral pale? W ap kite m, li menm kite m. Mwen m pa rekonèt li mwen menm. Se frè m ye sa. Ou gen dwa mande enfòmasyon. Ou di m se frè mwen, m pa rekonèt li. Ou gen dwa gen mande enfòmasyon si se frè nou ye, si se sa. Moun nan vini sa yo, sa yo pa konn se ou blout menm. Kote w ye? Ba, ey, ba, ba, ey. Ou kanpe la toujou? Patwon di yo, m ap chache patwon m. Rele misye pou mwen, rele misye pou mwen, rele misye pou mwen, m bay kòb li. Gade! Patwon an di pou vin kote li pou l peye w kòb ou a papa. Oh. Bon y ap peye w lajan w ap di patwon an pa gen frè. Ou te sou yon pye palmis ou pa t ka pran apèl la? Si w te tonbe pa tèt, lè sa w t ap konn se yon pye palmis ou te ou pa t ka pran apèl la wi. Ou pa bezwen lajan? Si w pa bezwen lajan m ap pran l pou mwen wi. Non, m ap vini rapid. Konbyen lè w ap pran? Non, m p ap pran anpil tan non. Yn segond edmi. Enben, si w konnen sa w ta ka fè, pran yon bisiklèt. Pa pran moto non, pran bisiklèt pou w ka rive pi vit. Enben ok, m ap fè sa. Ok, m ap tann ou kounye a wi. Wi, alò pa twò di papa. Mesye, patwon m nan k di a nèg. Enben ok. Ok, pa gen pwoblèm. N ap tann ou. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Bon, patwon. L ap vini kounye a. Fè l vit, fè l vit, chalè, gen chalè. Gen chalè. Sa k pou di, m pa konn tout sa w ap regle. Elèv, el, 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 w ap regle tout bagay nan lari, ou pa janm vin la. Gad koulè kay. Kounye a ou vin moute sou frè m nan pa t ka moute sou jeran an. Non, jeran non, jeran ap travay, m ap peye l. Mwen pou sipriz la nou ban mwen. Mesye wo, se yon pye palmis m te ye la wi. M manke lage fyèl mwen atè wi. M bouke wi, mwen machin nan la genlè anndan vre la banm kòb la wi. Banm wè. Bagay sa m gen lontan m pa manyen. Woy, kote ti nèg la? Ti nèg la ap vini, men pale m non, ou marye? manman avèk misye, menm manman, menm papa. Ah, nou menm manman, menm papa, menm frè, menm sè, jan w kwè la. Menm dokiman, menm dokiman, wi. Menm bagay, wi. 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 Paske m pa ka nan bagay sa. W ap kite m menm nan. Hein? Kite m. M pa ka abandone pwòp moun gason mwen menm. Jamè m pa ka fè sa. Nou pa pran dosye la, chita, chita la, la, chita la, papa. Se sa menm. Ban nou wè dokiman ansanm avèk. M tande n ap pase grangou isit, m vini, hein. Men moun k ap pase grangou a, misye pa kite m dòmi nan. Men ni, men ni. E ou te mete l, e ou te mete l. Wi, e li menm li t ap vòlè tout afè moun isi a. Ou pa t ap mande anpil bagay ou menm, ou mande anpil detay ou menm. Non, m pa mande detay, m tande te gon ti vòlè. Men siyen pou li, siyen pou li, e ou te mete nan travay ou menm. Li konn ap pale avè m, nou te mete dri de travay la, gen yon son vòlè l te. W ap fè djòl ou nan afè m menm. E ou menm la. Ban m kòb mwen. E kòb y ap ba ou la. Men ni. Madam, fè misye siyen, se ou menm k ap peye l, ou bay kòb li. Se sou yon panis m te ye la. Depi w fin siyen ba li, depi w fin siyen ba li, mwen m pa konn afè nou ankò. Li pa menm konn siyen non li menm, e ka tèt anba. Sa l ka fè a l a fè l. Men, ba li. E pa ou menm pou ba li. Se li menm k ap vin siyen nan men w. Li sou moun, li sou moun. E si l pa renmen li konn avè m? Men, m gen gan, li gen gan nan men l. Sa pa yon pwoblèm. Di m non, tèt kale. Nou tout met baboukèt pa isi. Vini mesye. Vin siyen pou w peye w patnè. Gade ta ti nèg la. Ti nonm nan la pou l ale, petèt misye se yon frekan li ye. Non, men sou dènyè jou nou ye avè l. Nenpòt fi nan la pou l ale, se yon frekan li ye. Sou dènyè jou, dènyè jou. Dènyè jou, apre sa m pa la ankò. Epi gade, pinga w janm rele m sou telefòn mwen ankò. M pa t konn nimewo w non mwen. Genlè yo te bloke m, genlè kèk blo yo te met sou bagay. Chita, mete non w Kote? Men chita. Mete non w byen, nèg. Kote w chita bò kote m? Ekri non w byen. Tata. Vòlò pase ki. Gade gen kolona. Kolona pa fèt pou malere, pou moun ki sot lòt bò, men nou. Kot siyati w? Tata. Kot siyati w? Tata. Kot siyati w? Tata. Tata. Tata mon frè. Ok, gade. Ya, depi w fin siyen, mwen m pa gen pwoblèm avè w. Anpi gade, pinga. Pa manyen moun yo, di moun pa manyen yo. Y ap peye w, papa. Y ap peye w, y ap ba w lajan w. Pye palmis lan gwo. Wi, patwòn. Ya mete w deyò. Wi, wi. Ou pa mete m deyò. Patwon mwen anfòm. Wi, jodi a ou anfòm. Ou gen vizitè. Nou pale nou menm. Bon, kisa n ap fè nou menm? Kisa n ap fè la? Gad gwosè madanm nan. Patwon, m al legliz kounya. Ou al legliz? Aprè ou te soti kay. Ou konn, ou pa renmen pale avè m. Ay, kisa mwen pale? E san benyen sa li la toujou? M konnen w pral sib mwen. M konnen w pral sib mwen pou kòb la. M kontan, y ap delivre malfektè a. Malfektè, bon li al legliz, m di konsa. Al legliz, malfektè li ye. Si m repanti, papa. Si patwon pa t sèvi Bondye, li pa t gen Bondye nan lafwa l, li te la? Ala pri kòb. Ou pral sib mwen nan wout la la, m ap lage yon kokoye sou ou tou. Bon ti kòb sa la. Mèsi wi. Mwen prale. Mwen nou gen vizitè. Ale. Vizitè a genlè landjèz. Fon kou a devan an la, tande nèg. Kou a pou kisa? Y ap peye w, w ap pale anpil, li pa ale. Moun toujou bezwen moun wi. Bon ya m konvèti. Ou menm degaj. Ou tou w ap toujou ret a moun, ou pran bale a pou moun. Ya m gen kan pou avè w, pa vre? Wi, pa gen pwoblèm. M gen kan pou avè w. Mwen pran bale a pou wout, w a manje bale. Sa li sa avè w mwen gen kan pou, men m gon lòt pwoblèm lòt kote pi ou pa benyen konn asè w mèt ale. Mwen gon on mesye alman la. Ale, ou pa gen pou wè pou moun ki la. Lakou a pa lakou. Ale. Se travay ou t ap travay yo mete w deyò. Bliye nimewo patwon an tande. Solèy. Sa pa peche. Tèt mwen chaje, tèt mwen lou. Non, e pa tèt ou pa lou ankò. M al regle kèk ti bagay andedan an te gen pou m te regle. E malèt patwon an, ou kite l deyò? Wi, m ap tou. Malèt, m pa konnen si se pou patwon an, se pou alman li ye, m pa konnen. Malèt, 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 malèt. Mon blan li rele, la rele, li pa rele alman. Kouman l rele? Patwon. Malèt frè w la, mwen mete l andedan. Malèt frè m nan? Wi. Ou pa konn se frè m li ye, frè m. Ah wi, ok, wi, wi. Mwen konn se te bòfrè, m tande frè. Non, sa e ou menm ki di frè. Wi, ok, bòfrè. Pa gen afè bòfrè, se frè. Bòfrè a sa e ou konnen. Bòfrè. Ok, m pral deplase pou. La lou, patwon. Bon, jan w vle a, se ke m pa jete frè, m pa jete frè m pou pèsonn. M gentan cho kote m ye a. Ou cho, a men, vide dlo sou ou. M ap deplase, ou tande? M ap deplase, m ap kite nou la avèk frè w la. Jan nou ye a, jan m jwenn nou an konsa m ap kite nou, m ap deplase. Zafè w, w ap kite nou jan nou ye a. Men dènye mo ki pou fini avèk. malè. Ap pi devan. Ok. Kilè misye sispèk mwen? Genlè sispèk sa non madanm. Ou kwè Jera ap tande m la? Jera sa tèlman mwen ou sanble yon tripotay li ap tande wi. E sa misye genlè konprann yon bagay. Kè m ka sezi. Jan nèg la resevwa nou la. Ou konn yon bagay? M pa vle pèdi tout sa l achte ban mwen yo. W ap pèdi l, ou pa sou non w wi. Machin nan m te ba w machin nan. Enben si sou non w wi, w ap ban m machin nan pou m woule. Sa se yon vye ti bagay li ye. Bon nèg sa ye malelve tou. Ou pa vle pou l touye m. Nèg la malelve anpil. Oh man. Kisa? Li resevwa nou pa don moun li te konnen deja tout sa nou t ap fè. Bon li pa salye w? Non, m salye l li pa janm reponn. Mwen t ap panse la ou pa konn si yon lòt bagay li pral fè. Bagay li pa t konn kijan m te fèt. Li pa ka anyen. Men jeran sa ou wè kote li t ap travay anndan? Kilè jeran? Jeran? Sispèk yon bagay depi lè lap di patwon an konsa. Genlè se lè l wè n ap antre ansanm ou anbrase m nan ou kenbe men m nan epi se lè sa a genlè sispèk. Wè sa li di m pral antre malèt frè w la ou bò frè w la genlè sispèk yon bagay. Li sispèk wi sa yo tou n ap fè patwon an kase l. Bagay sa m refize konprann li m pa vle pou jeran ay mete m nan tripotay non. Lè w gade m ap pèdi tout sa yo t achte pou mwen. Yo si mete nan tripotay n ap mare n ap pale avè l nou pral mare l yon kote n ap mare l n ap mete yon wòch sou kou l epi l ta mete nan tripotay. Non, sa n ap fè? Si l ta tande la li di sa, jan yo te met mesye a anndan sak la, yo te met wòch la ladan yo te lage anndan lanmè a. Bon sa n ap fè? N ap fè l pati. Ay! Patwon! Wi. Ki patwon, patwon male? Zewo l te fè, li te fache. Gen kè patwon pa kontan non, m pa konprann genlè patwon ale fache la. Patwon pa konn ale l pa rele. Nou menm nou konn pwoblèm nou. Non, patwon se pa mwen ki konn pwoblèm non, poutèt madan patwon vini, bon, menm antre l pa antre anndan kay la, m di l m ap regle kèk ti bagay anndan, lè l anvan l ale fò l kite yon ti bagay nan men m. Bon, isi a ou travay la osinon ou ba w regle kèk bagay ou menm? Si travay ou travay isi a ou ba w gen kèk bagay ou ba w regle? Yo ba w chèz mòd chita a frè. Non, se pa ou ki ban m chèz. Se pa ou ki mèt kay la. Byen mwen ki mèt kay la, men ou antre nan bouch bagay ki pa fè w, ki pa reve w. Madan patwon ka di l ka ban m chèz pou m chita, m ap chita. Mwen menm m tande se frè patwon ou ye. Ah wè, men travayè yo, men yo. Men travayè gen isi a. Ou travayè ap moute sou nenpòt moun, ou pa rekonèt moun w ap moute sou. Mwen non, ou di m se frè patwon ou ye. Wi, mwen m se frè madanm patwon an. Mwen e frè patwon m tande w di. Wi, men frè m, menm a sè m, se li avèk sè m. E si l avèk sè m, e frè l mwen ye. Mwen ap antre nou wade bagay ki. Mwen pa di anyen la non, eskize m wi. M pa di anyen la non. Mwen mande si patwon an ale. Men non, men sa yo pa travayè. Sa yo pa travayè, yo ba yo veye. Si yo ba w netwaye, yo pa ba w veye. Eskize, eskize. Se ou k konn peye m? Tande. Ou antre nan sa k pa pou ou menm. De, frè patwon. M konn se bòfrè. E frè patwon. Ou antre nan sa k pa pou ou menm. Bon se mini prefa sou la. E pa avè a frè m w ap pale la? W ap pale lèd konsa la? Eskize m madan patwon. Eskize mwen kòm m deja. Eskize m madan patwon. M pral fin fè ti travay m te gen m te fè dèyè a. M pral fin fè. Mwen ale. Sa ou gen, gen plis ke soumoun monchè. A wi. Sa plis ke soumoun. Mwen. Si w pa vle m revoke w menm jan ak ti patnè m te revoke a. Pa rantre nan sa k pa revoke w. Mwen travay sa yo mwen kay mwen pou mwen yo. Se sèl bagay madan patwon. Kòm ou di wap revoke m, menm jan avèk lòt ti patnè a. Men gen yon ti bagay m te ka vle di w, pandan w di wap revoke m nan m pap di. Misye ap menase m. Sa e travayè ou pa janm konn travay sa pa travayè wi. Sa pa travayè. Sa e mèt lakou yo ye. Mesye sa yo si w kite yo fè 1 an la yo pran lakou a nan men w y ap vann li lè w vini y ap vann lakou a y ap vann tout sa w pap jwenn lakou a y ap pran yo. Sa e mèt lakou a yo ye. E pa e mèt lakou a yo ye. M ap fè w fè avè l. Gade cheri, nou ansanm. N ap toujou ansanm, pa gen moun k ap ka kraze relasyon sa. Jiskobou.